lanmò atis Asap. Bon, si w pa nan sektè a, ou gen dwa pa konn kiyès misye ye. Men, mwen menm, kesyon de kilti jeneral, si w vle, mwen gen anpil enfòmasyon ki vin jwenn mwen sou tout bagay nèt. Ti jèn sa a t ap monte, bon, jèn timoun, m kwè misye gen 22 zan. Misye t ap monte, e li gentan gen ti mizik li ki ap fè siksè, ke moun ap repete, etsetera. Se sèten ke jan m konprann istwa misye a, se pa yon nèg kòmsi m ta di w moun lakay li te toujou swete pou ke se sa l te fè kòm rapè. Men, li rive plizoumwen sòti tèt li ladan, nan sans ke se avè l li ede manman l, se avè l li ede fanmi l, e m t ap gade manman l ki t ap kriye e a la suite de dram sa a, paske trè sètènman manman an te sispèk ke se tiye yo tiye misye. Men se pa ke yo te ko genyen konfimasyon oubyen garanti, yo te gen imaj e de sa k pase a. Kounye a, imaj yo disponib, sa di yo jwenn ke se yo mete dife sou yo, yo jwenn de kò kalsine, yo jwenn machin ki boule, etsetera. Donk sa vle di ke konfimasyon an vin vini e pa la swit. Enben, genyen yon zanmi ki genyen yon biznis, yon sòt de bar, yo prezante misye kòm etan yon polisye nan zòn Sart la ke biznis lan ye. E misye te al chèche Asap lakay li pou te ale fè yon prestasyon. Mentnan, pwogram fin fèt, epi yo pa jwenn Asap avèk 3 lòt moun. Yo rele yo nan telefòn, yo pa janm jwenn yo, jiskaske nouvèl vin jwenn fanmi an avèk tout lòt moun sou rezo ke yo jwenn kò yo toutomwen kalsine e yo jwenn machin yo te ladan l lan te boule. Mentnan, sa pou nou konprann se ke ou nan yon sosyete ki ekstrèmman frajil, se mèt kò ki veye kò. M ap tande, alò m ap li yon pòs ke Ti Diozeni fè sou kesyon sa a, kote misye poze kesyon, kote, paske misye pral jwe kanmenm nan yon zòn de non dwa, pou l mande tèt li, men, kiyès ki te akonpanye l, kiyès ki te asire l ke sekirite misye ap garanti, yon kantite de kesyon. Ki se de kesyon ke mwen menm mwen konn poze de moun ki solisite m pou m al fè konferans, pou m al fè seminè pou yo. M konprann enterè w genyen pou ke w ta renmen m vin fè entèvansyon an pou ou. Men sa w fè de mwen menm kounye a, ki s on pèsonaj piblik, m gen moun ki renmen m, m gen moun ki pa renmen m, menm jan a tout moun. Kisa w fè de mwen menm, de lavi pa m mwen menm? Sou ki baz jodi a ou ka ban m garanti, o wi m ka vin Gonayiv vin fè konferans lan pou ou? Sou ki baz? Kote w jwenn garanti sa ou ban mwen an ou menm? A non, monchè nou gen de twa nèg k ap vin chèche w, k ap fè w pase. K ap fè m pase ki kote? Wi, k ap fè w pase Kanaran, e tout bagay ap byen pase, etsetera. Donk, w ap pale avèk yon jounalis ki ekstrèmeman enfòme. Donk, se jounalis sa w panse ke w ka konvenk ke ou ba l garanti pa gen anyen k ap rive l, tout bagay ap kòrèk, etsetera. Ou panse sa, frè pa m? Mentnan, si mwen menm mwen pot tèt mwen ale e ke m deside m di m pral fè l kanmenm, moun ki envite m nan pou ryen li menm, al fè pou sa. Moun ki envite m nan pou ryen. Kounye a se mwen menm ki pou konnen ke moun ki envite m nan, pou kèlkeswa sa sa te mande a, fò m dakò pa rantre ladan. Paske pa gen peyi pou sa la jodi a. Sa di, gen de zòn w al pot tèt ou ale pou al fè de aktivite ladan l, kounye a se ou menm ki konnen avèk konsyans ou, èske w te reflechi a sa w t al fè a, èske w te reflechi a kontra sa w te siyen an, ou pa. Mentnan, nan ka pa Asap, misye, se yon jèn, li jwenn opòtinite pou l al pèfòme, kot, dotan ke se yon polisye, e pwobableman ki konnen l, ki gen rapò avèk li, si l ka rive jiska lakay li al chèche l, etsetera. Mentnan, eskize m, nan kad yon ankèt, gen eksplikasyon pou polisye a bay, nou pa di polisye a ni responsab ni koupab. Men, sof ke, piske se ou ki te al chèche misye lakay li, donk a se moman la, si misye pa retounen, kounye a fò w eksplike e sa k pase. Èske menm dil nou te fè pou m te vin chèche w la, èske li pa t tou rantre nan lojik pou ke w t al depoze m tou? Mwen tande yon vèsyon ki di ke polisye a te lage yo sou wout, sètadi li te kondwi avèk machin pa l, etsetera. Kou yo rive nan yon zòn, li kite yo, l al depoze yon lòt moun lòt kote, etsetera. Ou dakò sa te ka rive, ou dakò sa ka rive dayè. Oke? Paske kanmenm, se vre ke se pou dè rezon de sekirite, men nou pa pale de minè, de bagay konsa. Menm jan, m sonje lè m ap fè Vokasyon kòm film an 2005, mwen te gen yon pakèt ti medam ki te figirant nan fim nan, men m ap choute yon seri de sèn Taba, men gen nan ti medam yo k abite Kafou. E lè sa a, mwen pral depoze ti medam yo Kafou a 2 zè di maten lè nou fin choute. A 2 zè di maten, pa egzanp, nou gen sèn de nwi, nou gen sèn, nou te gen, sitou lè n ap fè pòs pwodiksyon, sa vle di pou nan estidyo, fè montaj vwa, fè doublaj, etsetera. Donk, sa pran yon tan e l pi fasil pou fè yo leswa, paske lè sa a, estidyo a, li pi adapte leswa pou fè tip de travay sa yo. Ok? Men, pa mezi de prekosyon, se mwen an pèsòn, avèk ekip mwen, k al depoze ti medam yo Kafou. Ok? Poutan, gen ki te abite Kafou Fèy, gen ki te abite sou Nazon, gen ki te abite sou Dèlma. Donk, ou fè tout nwit lan, nou fin fè sa n ap fè a a 2 zè di maten, epi kounye a, pou wè mwen menm ki pral depoze moun Kafou Fèy, pral depoze Dèlma, pral depoze Nazon, pral depoze Kafou. Ok? Poukisa? Paske se yon angajman m te pran anvè paran yo. Paske se mwen an pèsòn ki te pale avèk paran yo. Ok? Te di yo, nou pa bezwen pè non, a nenpòt ki lè m ap vin depoze entèl. Ok? A nenpòt ki lè m ap vin depoze Mikaèl. A nenpòt ki lè m ap vin depoze Blandich. Etsetera. Donk se sa lide. Mentnan, se pa ke yo te minè non. Se pa ke yo te minè. Men paske m panse ke m pa ta ka lage yo nan lari a. M pa t ap ka lage yo nan lari a. E dezyèmman, m te gen dwa voye chofè m al depoze yo. Men la ankò, voye chofè al depoze yo a, ou konn ki strès li ba w ankò? Ou oblije rete sou liy nan avèk yo oubyen avèk chofè a. Ok? De tanzantan fò w ap rele pou w ap di kote nou ye, kote nou rive. Donk m prefere pran risk la avèk yo. Paske gen de responsabilite, fò w reziyen w asime yo nèt. Natirèlman, nan ka sa a, ekout, moun ki te envite yo vin fè pwogram nan, yo pa ta ka met nan tèt yo ke malè pral vin rive yo, etsetera. Men mentnan, m pa konn kisa sa bay kòm rezilta an tèm dankèt. Sa di ke m pa pral opine sou li, men m te vle kanmenm pataje nouvèl la avèk nou, pou nou konnen ke, dabò, sa rive, sa rive, e answit, kijan dè eleman kòmanse ap rekonstitiye pou yo kapab jwenn ki sa k pase a. Men la ankò, lè yon moun di fòk gon ankèt ki fèt, fòk yo bay rezilta ankèt, etsetera, je suis d'accord. Men se pou sa m toujou pou, m ta ka di antisipasyon an. M ta prefere 10 000 fwa ke sa pa t rive, olye ke kounye a ou pral jwenn kijan sa pase, kisa k eksplike l, sa k dèyè l, etsetera. Ou wè li? Tankou madanm sa, pa egzanp, manman misye, men madanm sa yo koupe de ponyèt li. Yo koupe de pye l. Hein? Paske, ekout, lè ou genyen yon pitit, pa egzanp, yon timoun ki gen 22 zan, mezanmi, à fleur de l'âge, ki kòmanse ap fè ti siksè l, etsetera. Epi konsa, se pa malad li te malad. Epi kòmsi li jis rete, epi se konsa li pase. Non, li pa, li vrèman di. Li vrèman, vrèman, vrèman di. E m konprann doulè. Wè, m pa di m santi doulè a, men m konprann doulè manman an. M konprann doulè tout pwòch yo. Paske moun sa yo ta sipoze enkonsolab nan moman an. E wè, e se sa k eksplike ke lè ou konn kwaze avèk yon moun, yo toujou di w sa, yon moun ke w renmen, pa janm ezite pataje lanmou an avèk li. Paske ou wè l jodi a, demen maten, twòp pou w pa wè l. E lè sa w ka toujou, youn nan satisfaksyon dè moun konn genyen, se lefèt ke l di, monchè, erezman m te konn di entèl mwen renmen l. Erezman, monchè, m te vrèman viv avè l tankou frè, tankou sè, etsetera. Wè,